Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon ti ekwevis fri byen sèk mwen pote pou nou, ok? Pa bliye abòne, pataje, kòmante menm si nou pa renmen l, pou chanèl la ka mache, ok? Pou kòmanse, mwen mete ekwevis lan, m ajoute yon ti poud epis, epi m ajoute epis nòmal. Epis sa a, dezyèm epis m ajoute a, mwen gen resèt la, nou mèt gade l. Premye epis lan, nenpòt epis asezònman nou renmen, nou mèt mete l. Ok? Kounye a mwen ajoute yon ti hot sauce pou ba l yon ti zing, pou ba l yon bon ti gou. Epi depi m ap fè fruits de mer, mwen toujou renmen ajoute yon ti moutarde. Sa fè m ajoute moutarde la. Yon ti sèl tou piti, paske shrimp pa pran sèl. Ok? Si w mete twòp sèl, w ap gate l. Epis lan, epis asezònman mwen mete, epis sa pa sa m mete a pa gen anpil sèl, se sa k fè m ajoute yon ti sèl. Si sa w mete a gen sèl, pa ajoute sèl. Ok? Kounye la, sa yon ti manje m fè lakay mwen byen vit. Lè m fèk antre, m tou fatige, m bezwen fè yon bagay vit pou m ba timoun yo manje, m fri sa a bannann mwen ba yo. M ajoute ze a, se pou ede l fri sèk. Gen moun lè y ap fè l, yo tranpe l nan ze a, yo, non. M ajoute l, m tou tranpe l avè l, paske mwen renmen ap fè, tout resèt m ap fè, mwen renmen fè l yon ti jan pi fasil ke dòdinè. Ok? M pa vle twòp etap, m pa ajoute twòp epis, byen senp. E yo bon. M ajoute sitwon, yon lòt bagay ankò m toujou ajoute nan fruits de mer mwen, se yon ti sitwon. Ok? Pou leve gou l. Ok? Kounye la, lè m fin ajoute ti sitwon mwen, m pral fin tranpe l, basic kounye a l tranpe la, m pral jis kouvri l, m kite l repoze pou 10 minit, pa plis. Sa vle di, yon bagay m di w, menm lè w fatige, ou fèk sot travay, ou ka jis fè l. Si nou remake, mwen melanje farin nan avèk yon ti argot. Argot a pral ede ekwevis lan fri sèk. Ok? Paske nou bezwen l fri sèk la, se sa ki amizman an, lè l fri byen sèk. Ok? Kounye la, ke se poul, ke se sa w ap fè a, jis toujou melanje farin nan yon ti argot paske li vrèman ede kwison an, li fè l fri byen sèk. Ok? Kounye a, m ajoute l nan bòl la, m ajoute tout, m retire yo, degoute dlo yo, ajoute yo ze a avèk epis ak sou li a, ajoute, se shrimp, li pa bezwen anpil epis, li pa bezwen anpil tan tranpe. Se ekwevis li ye, jis ajoute, kouvri bòl la, sekwe bòl la, epi tout afè nou pran nan farin. Nou pa bezwen nan twòp meli melo, met farin nan asyèt, vire shrimp nan asyèt. Nou pa bezwen tout meli melo sa. Ou jis sekwe l, tout afè w soti kouvri. Kounye la, ou annik pran yo a do. Ou pa pran a men w jan w ap lage a non, mwen m pa boule fasil. Trè, trè, trè difisil pou m brile. Alò pa swiv mwen. Nou menm pran yon kiyè, degoute tout ti farin yo ladan l, lage l nan lwil la. Kite l fri pou 5 minit, paske se ekwevis li ye, kite lwil nou byen cho. Kite l fri pou 5 minit, paske se ekwevis li ye, li pa pran anpil tan pou l kwit. Si nou remake, nou wè jan yo fri byen sèk la, bouch nou ap kouri dlo, m si sa. Ok? Yo fri byen sèk, byen bon, epi dine prè. Annik fri sa a la, ba timoun yo, m fri de grenn bannann met bò kote l, m lage yon salad, m twouve yon ti bwat salad nan frijidè a, m achte tou bay, epi dine. Epi se tou.